Biznis ap fèmen. Ensekirite. Laperèz. Avni nou tout menase. Gang tout kote. Lavi chè ogmante. Grangou ogmante. Touris pa rantre. Pa gen travay. Pa gen envestisman. Anvi pati. Dezespwa. Dekourajman. Anpil moun ap mande kòman nou fè rive la. Ki kote nou pase pou n tonbe la? San ke nou pa janm reflechi pou n wè se chwa nou fè yo ki mennen nou la. Lè nou chwazi pandan 34 lanne kenbe yon peyi nan yon enstabilite, se nòmal pou jounen jodi a pou jenès nou an sèl espwa l se pati lwen. Lè nou chwazi bay jenès la barikad pou avni li, se nòmal pou jounen jodi a pou yo dezespere, dekouraje. Lè nou bezwen pouvwa epi nou chwazi kraze, boule machin ak biznis moun, se nòmal pou pa gen envestisman ki pou bay travay. Lè nou chwazi chak jou boule kawoutchou pou anpeche moun pran lari, se nòmal pou touris pa antre, pou lajan pa sikile. Lè nou chwazi fèmen yon peyi pandan plizyè mwa, lekòl pa fonksyone, se nòmal pou n gen yon jenès ki plis kwè nan chawa pete, rabòday. Lè yon ekip politisyen melanje ak boujwa san pidè chwazi distribiye zam nan tout katye popilè yo, jis pou gen kontwòl zòn yo, se nòmal, jounen jodi a, pou tout peyi a gansterize. Lè gwoup gang sa yo pa jwenn sipò palmantè ak boujwa san pidè ankò, epi yo pran lari ap kidnape, vyole, asasinen pèp la, se nòmal pou jounen jodi a pou n ap mande tèt nou kòman nou fè rive la. E si nou eseye chwazi lanmou? E sitou nou eseye chwazi tolerans? Mwen pa dakò ak sa w di a, men m ap goumen jiska lamò pou w gen dwa di sa w di a. E si nou fè chwa pou n renmen Ayiti, pou n sispann piye epi kraze peyi a? Pou n sispann boule ti sa k rete andedan peyi a? E si n fè chwa pou n renmen youn lòt, pou n depoze zam k ap fè san frè nou ak sè nou yo koule, pou n mete men ansanm pou n chanje peyi a, pou n sispann batay kont Ayiti, men pou n batay pou Ayiti? Nou bliye si se Dominiken ki fè Sendomeng sa li ye a? Nou bliye si se Ameriken ki fè Etazini sa li ye a? E nou menm Ayisyen, kisa nou vle fè Ayiti? Kilès n ap tann?